Bonjou oubyen bonswa. Mwen pote pou ou de nouvo videyo sa a e ki pral anonse pwojè mwen gen pou mwa janvye 2020 an. Deja m swete ou bòn e erez ane 2020 sou la pwoteksyon divin du Dieu vivant. M swete ke tout bagay ale an byen pou ou. Ebyen se kisa? Se e videyo mizik Bi Politik lan ki pral sòti, men gen 3 mizik ki an kesyon. Ladan yo, bi politik lan an patikilye. Ayiti bezwen enpòtans istwa bi politik. Chwa pa m, m deside videoklipe mizik Bi politik lan ki trè demande, e gen moun ki di videoklipe Ayiti bezwen an pito ki trè daktyalite, a karaktè istorik. Gen moun ki di se enpòtans istwa, donk yon bagay konsa. Men mwen menm, piske se ou menm ki voye m anlè, m sipoze redesann vin jwenn ou pou m mande w konsèy sa a, Kiyès nan mizik sa yo ou ta renmen videoklipe pou mwa janvye 2020 an? Paske m pa ka fè anyen san ou. Donk, m ap tann repons ou, pa bliye abòne, subscribe, sa vle di abòne, pataje e videyo yo pou yo rive pli lwen paske e pa sèl ou menm ki renmen, anpil lòt ap tann travay n ap fè a, ok. Donk, m swete ke tout bagay ale an byen pou ou. Mèsi.